chita n ap pede plimen nan travay moun yo mezanmi. Se Ayisyen, hein? Se Ayisyen n ap fè pale mal. Bagay la pral grav wi. Ekoute. Pase vini la pou n ap bay movèz atitid nan travay la epi pou yo konnen se Ayisyen, nou rann peyi a look bad. Bann lanbi pandje. Vini pou n ap pede koupe nan travay moun yo, n ap bay Amazon yon lòt anplè. Fè l avèk beaucoup plus de discrétion. Fè moun nan vin lakay ou, oubyen w al lakay li, oubyen w antann avè l, ou pale avè l, ou mande l èske l konn yon kote yo detripe kretyen nan zòn nan ki pa twò chè. S'il le faut, ou gen dwa peye otèl ou menm, al ba l fè tou nan modo. E pa anyen l ye non. Anpil nan Biden yo k monte la, mari yo still anba. Lè w wè w antre, w fè 15, 20 minit ou chita sou twalèt la, ou wè yo pa di w anyen, pa bliye yo bliye w non. Yo just ap kontwole w. Le jou yo gen twòp moun, premye moun y ap voye ale se ou menm. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Gen anpil nan ti mesye yo k monte la tout madanm yo anba. L ap difisil lè w sal yon Biden la lendi pou mèkredi l pa ansent non. Sa w di m la a? Paske peyi a ba yo pòt Ayiti pa t ap ba yo sa. Chita ou menm la kon engrapyay. Epi kounye a w pral vin pale m de D-Perfect. Ah D-Perfect this, D-Perfect that. M ap di w koulangyèt manman w. Paske labil yo se chak premye wi. Chak nèg a on fanm ki fè l ba l, ki ba l on raison d'être. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Si ou menm ou chita la nan fè threesome, kole bòbòt, frape bòbòt. Ou pa chèche on fanm ki ka mete w nan pyedestal kote w bezwen an, w ap ret an kaka la pou lavi. Pa di sa. Ou p ap janm konn sansasyon des choses de valeur. Gen anpil nan nou k ap la ki p ap janm konn sansasyon yon mansion, yon kay ki gen pisin, yon machin d'une grande envergure. M ap pa pale de machin 25 mil non, m ap pale de 150 mil, 200 mil. Paske yo pa gen menm sansasyon a 30 mil la. Poukisa? Se pa menm sansasyon. Yo pa gwonde menm jan. Yo pa gen menm maintenance. Yon machin se menm jan yon fanm. Sa w di m la a? Gen fanm a 200 dola la a, w ap gen manje pou yon mwa. Gen fanm a 200 dola la menm yon bil zong li pap ka peye non. Gen de limena la wal pran la k sot kay doktè Patrick la. Ou bal 200 dola poul fè zong li. Li mande w tande sa ase pou li gen dwa pa menm ase poul fè gaz si l gen plizyè machin. Ou kite Ayiti ou vin la ou vin chèche sansasyon du gou du bon. Si w pa kolabore a yon moun la ki pou fè w wè byennèt w ap an kaka pou lavi wi. E w ap toujou chita la pou w joure moun. Sesi sela w ap gen nè. Pa enmède l! Paske lè w gade w wè D-Perfect sot kote l soti a la, l ap woule yon seri de gran lam de machin, dizanyè sot, bagay sa yo se kontak ki bay yo. Pa gen nèg damou konsa ke nèg ki pa gen papye. Lè w sitizen w ap wè bagay sa yo cheri. Ou sitizen la pa gen nèg yo damou konsa e nèg ki sot Ayiti ki pa gen papye. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Nèg chili yo lage nan damou an tou wi. Rache plim nan tounen yo ap kriye baby brebo I love you. Epi poup kou l fin jwenn rezidans 10 an l pou l kouri. W ap chèche l. GPS la di men l sou matapenn nan la. W ale. W ale a tout polis nan mouda l pou al ba l polis tonnè kraze m. Chèche l lòt lè w tande. Lè w wè kou w rive nan lokasyon an GPS la di w relocated, relocated. E afè si n ap renmen ann renmen. Si n ap vòlè afè moun ann vòlè. Si w vin la se pou rezidans se pou afè moun ou vin vòlò. Ou vin fè pran rezidans lan pou kouri. Vini, di, vini a tout figi w. Paske se renmen, lanmou pa yon plezantri. Afè bagay. Mwen e bòbòt la m renmen nan video a, gade byen pou wè. Nan bon peyi Florence pa ta gen dwa pòv ankò non. Wè si Florence Ayiti kòb petro karibe a yo tap jwenn li wi. Fè jan koko a ye la ou tap jwenn li. Alon tabliye bòbòt. E gade jan tanga a pèdi tou. Lè m ta pran fouk la, mete l nan ti dlo cho, mete yon ti sik. Padone peche m. Pwoblèm yo miltip. Yon bèl video men l pa long. Bon ki la se Kay isit la la depi w pale Florence mal moun yo fè dyòl long wi. Jiskozo masisi wi. E sak fè l vin apiye l la byen la. Wi si m pa pale byen la map pran kou wi. Map fèmen live la cheri paske fòm pale Florence mal men menm. Map fèmen live la la. Wè vin chita la figi w la vin ba nou dandi la. Di fanm lanse m beng beng. Map chache fo kòk mwen m pa jwenn li beng beng. Konnen wap vini ma chèche ti tèt baz li nan. Ay. Lage la bouch titi. Lè yo la yo gen ti kòb nan men yo, y ap fè tchòk, yo pa konprann ke a nenpòt kè lè yo ka fè sik, yo ka fè tansyon. Tchòk la antre nan ravin nan avè yo, yo pa sonje bagay sa. Pa enmède l! Se mache depi yo gon ti jou off la, desann Sendomeng al pran timoun se ti moun ka. Yes of course. Paske otomatikman, otomatikman timoun nan wè se yon lepè ki sot Etazini k vin desann Sendomeng. Kisa l pral jwe kòm chapit? Li pral jwe pye e men wi pou mennen l la. Koupe l pa kite m soufri la menm. Epi se pandan l la a w ap wè vrè vizaj li wi. Dayè fanm gon atitid lakay li. Fanm nan gendwa pa renmen w la l kite w koupe l. Li gendwa pa renmen w la l vann li vann ou souri l. Ti John koupe sa a mwen tanpri. E nou menm gason, depi moun nan souri avè nou, nou te gentan konprann li renmen m. Moun nan nan grangou, se ou k ka retire l pou yon vè pa pike li, Sa vle di li vann ou souri a. Dayè de nos jours gon bagay yo rele w mekòp. Moun nan kè l gen dwa pa kontan l fè yon mekòp souri nan figi l. E ou wè moun nan ap souri avè w tout jounen. Manti wi kou w lave figi l ou wè se yon towo wi. Ou wè moun nan an kolè. Men malerèz la li menm se enbesil li ye. Li pa konnen se paske w nan difikilte dèyè a la pou w jwenn yon fanm pou w manipile ki koz ke w vin nan mouda l. Ou wè mwen menm la, m te fè vakabon mwen, madan marye m fout mwen deyò a 2 sachè nan men. Kiyès m te gen nan epòk sa e Kim. E Kim a m pral kay Bilouki a. Li di m bèl papi, sa w pral fè kay Bilouki a? Pitit la ou gen tout bagay. Ou gen AC, ou gen heat, ou gen krab, ou gen lobster, ou pral kay eh! Pandan m ap kriye konsa bay Kim di vin non, vin, vin, vin eksplike m sa k ye a madan marye m di al ke l al nan telefòn mwen l gon bagay. M di Kim ankò k voye videyo ba. Apa nou mele. M di l gen l al nan telefòn mwen. Li wè yon bagay. Li soti pou l touye m nan kay la. M di Kim ankò k voye telefòn li ba li bay men e kay Kim nan m te ye m t ap fè chawony. Li di m w mechan mwen pa t ap janm fè w sa non. M di e vre manmi ah ah. Rete la non rete la lè w fin kriye ah ah jou swa sa m tèlman kan pran kout krèk tonnè kraze m leve a do fè mal. Lè limena bò isit ap drive w, drive w an pasyon. Oh gad lavi. Ap voye yo serye. Yo rele Jovenel. Ah. Ah. Epi poup, ok, si pral fè moun pou mwen di m lakay li li menm. Men kou ki kou. M ap kriye, m di bay moun ap gouye avè m, pa di moun Facebook m ap gouye avè m. Ebyen ok papi, ah ah. Yon semèn, 2 semèn, li di, bon ok 2 semèn m ap konyen la, m pa di moun Facebook ap konyen mwen, e vre? Nono gad on sezisman. E lajè tou sa w fè nan mouda m nan? E kounye a wè, kou yo mande m kote m jwenn tou sa nan mouda m nan, m pa t fè tatou nan mouda m. An kokenn ki pale fransè. Se youn nan masisi la, si l ap pale fransè, patisipe pase l yo akòde, vèb èt yo akòde wi. Poukisa? E sa a sèlman k fè m ba l on minimòm respè wi. Yes ok l te fon frekan avè m, m di l kaka, nou di n kaka epi kite l mache, l ret nan lig mwen, m ret nan lig mwen, men rayi bourik la di bwa l long. On kokenn di se youn nan masisi la k ka fon lojik. Lojik la mache wi. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Li ka di w on bagay, li ka ap di w on mo fransè la patisipe pase a byen akòde. De vèb ceci le second se men a l'infinitif, w ap jwenn li nan fraz la. Menm si w entèlijan, olye w chita ap ranse la, ap fè cho pou radote sou moun, di ah you know what? Ban m al anfas la non m al pran de good morning. Men good morning nan to ou ta l ap itil ou. John non koupe sa a pitit mwen. Yeah. Mwen menm nou pat wèm nan Walmart ane pase? M te ri nou wi lè tout moun panse oh men lap travay nan Walmart. M parèt m bat yo pou senyorite, m bat yo pou good English, epi fanm ki t avèm nan se li k manadjè anndan. Sa vle di pèsòn pat konn konbyen m tap touche. Ah ou pa ta believe that? But yo te wèm nan Walmart. Because you don't understand gon bagay ki rele w senyorite la lè w ka kominike. M son.